pran 2 fwa. Kesyon rate, non, kesyon rate. Ou konnen sa nan moman jeni. Ou pa di m sa. Tout kesyon mal repondu. Ou pa di m sa. Oh, non, bon, m di w. Ou pèdi, non, ou rate kesyon, non. Ou rate kesyon an. Ou pa di m sa. Ou rate kesyon. Depi ou rate kesyon, depi ou te gentan rate, non. Depi yon sèl apelasyon, ou rate li, ou pa konnen. Non, se pa ke m pa konnen plis tou dayè, son mo anglè. Bonjour! Bonsoir tout le monde. Kòman nou ye? Bienvenue sou chanèl Gervens Sam nan. Jodi a nou pote yon bèl ti videyo pou nou. Avan nou kòmanse videyo a, n ap remèsye tout moun ki abòne yo, n ap mande w please. Abòne si w poko fè sa. Like videyo yo. Kòmante. Pataje. Answit, piga n bliye peze ti klòch notifikasyon an. Wi. Pou YouTube kapab toujou sinyale w tout nouvo videyo. N ap gen pou nou poste. Vwala, se sa. Ok. Donk, videyo jodi an, se yon videyo, m ka di se yon sòt de videyo depelasyon. Wi, depelasyon de mo. De mo, ke l ye. Ok, se yon challenge ke nou pote pou ou. Donk, rete swiv ansanm avè nou pou nou kapab wè kòman sa ye ant mwen avèk Gev, kiyès k ap reponn plis kesyon oubyen k ap genyen konpetisyon an. Ok. Kiyès k ap kòmanse? Bon, mwen menm nan sans. Ok, ann fè ti bagay yo konn fè lè n te piti a. E, one, two, three, four, five. Kijan? Kijan l te ye? Sa cho, sa frèt. Anba ti pye mango a, se la manman m rete. Ok. Donk, se mwen k ap poze kesyon avan. Premye kesyon ke m genyen pou ou, Gev, aprè di sa, bon, m ap pale. Premye kesyon m gen pou ou, ban m wè, se, m vle pou ou eple Jeremi. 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 Ok. Èske ou ka ban m yon ide de Jeremi sa? Jeremi se, m kapab di se yon komin. Se yon komin Dayiti, se youn nan komin Dayiti yo ki twouve l nan depatman Grandans. Grandans, epi tou gen moun ki rele Jeremi tou. Vwala, gen moun ki rele Jeremi tou. Mwen menm se de Jeremi sa m ap pale w de komin nan. Ok. Jeremi. Jeremi, J, E accent aigu, R, E accent aigu, M, I, E. Jeremi. J, E accent aigu, R, E accent aigu, M, I, E. Vwala, kesyon byen repondu. Oui, j'ai gagné. Ok, se sa. Kesyon pou ou menm. Kounye a, jwèt pou mwen. Ok. Sa ke m ap ba w eple, mwen ta renmen w eple pou mwen, chas. Avan tou, m ap ba w yon ide de chas lan. Chas, se kòmsi chase. Lè tankou, kòman m te ka di? Lè tankou chasè al lachas, kòmsi l al chase bèt. Ok, chas lan, ok, bon m ale. Li eple C H A 2 S E. Ok. Vwala, kesyon 1 a 1. Mwen, dezyèm kesyon pa m nan, kòman, wikenn. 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 Ban mwen ide de wikenn. Wikenn se yon, m kapab di se yon mo anglè ki tradui fen semèn nan. Sa vle di li la pou l pale de dat, ou va di de tan. Ok, fen semèn, ok. Fen semèn, wi. Ok, wikenn. Wikenn se ekri W E E K E N D. Ooh, non, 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 m pa kwè l kole. Ebyen, Weekend. Non, ebyen, pa gen obligasyon pou reponn kesyon an 2 fwa. Kesyon rate, non, kesyon rate. Ou konnen sa nan moman jeni. Ou pa di m sa. Tout kesyon mal repondu. Ou pa di m sa. Oh, non, bon, m di w Ou pèdi, non, ou rate kesyon, non. Ou rate kesyon an. Ou pa di m sa. Ou rate kesyon. Depi ou rate kesyon, depi ou te gentan rate, non. Depi yon sèl apelasyon, ou rate li, ou pa konnen. Non, se pa ke m pa konnen plis tou dayè, son mo anglè. Ah, cheri, se swen fè koken. Ou pa fè koken. Ebyen, ok, sa vle di m pèdi la. Se konsa ou pèdi, ou pèdi. Ebyen, ok, m reziye. Ann ale pou kesyon pa w la. Ok, kesyon ke m ap ba ou, se kòman, ki mo m ta ba ou la? Eple vakans mwen. Vakans. Vakans, enhen. Se V A C A N C A N C. C E. Wi, epi w di C A N de fwa. Vakans, wi m di w. Ah, ben m di w vakans. M pa di w vakankans, non. Oh, m di w vakans, m di w V A C A N C E. Ou si? Sa fè vakans, wi, vakans. Ou twonpe, cheri. Mwen byen kwè vakans gen S ladan l. Non, sa se lè w pale de. Non. Vakans se yon mo. Se yon mo ki tou o pliryèl. Hein? Vakans se yon mo ki tou o pliryèl. Li toujou gen S ladan. Ok, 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 m dakò. M dakò avèk sa. Mentnan. Nou tou lè de pèdi youn. Youn epi nou reponn yon lòt. Ok, se pa anpil kesyon ke n ap poze. Se jis yon ti videyo de challenge l ap ye. Wi, men nou ka poze kèlke. Kèlke kesyon ou anviwon de kesyon. Wi. Ok. Kesyon pa m nan se kòman ou kapab eple kalandriye? Kalandriye se senp. Kalandriye se ekri C A L E N D R I E R. Kalandriye. Byen reponn. Ok, ou byen reponn sa. J'ai gagné. Ok. E n ale pou kesyon pa w la. Ok, kesyon pa m nan. Ok. Ann ale pou n wè, ann ale pou n wè, ann ale pou n wè. Kòman Samsung ekri? Samsung gen mak telefòn, mak telefòn ki rele Samsung. Samsung, ok. Samsung, se ekri S A M S U N G. G kisa? G. G. Ou pa sur de sa w ap di a? Men G m di w. Samsung, S A M S U N G. Fè Samsung. Ok, t'as gagné. Ok. Mentnan sa se tou dènye kesyon an. Pou nou kapab fini avèk videyo a. Mwen menm dènye kesyon pa m nan se kòman iPhone ekri? iPhone. iPhone. A vrè di, ban m yon ide de iPhone, petèt gen moun. iPhone m kapab di se yon mak telefòn kòmsi ki trè koni. Sa vle di anpil moun ap fè fou pou li, yo ta renmen genyen li. Yes. Vwala hein. Ok, iPhone. iPhone se ekri I P H O N E. iPhone. Bravo. Byen reponn. Donk guys, se video sa ke nou pote. Donk, sa vle di nou egalize challenge lan. Paske mwen pèdi youn, ou pèdi youn. Donk nou egalize. Nou egalize, pa gen youn ki ranpòte la viktwa. Donk, se ti video sa ke mwen menm ak Gev te chwazi pote pou ou menm. Nou espere ke n ap wè nan pwochèn video. Pa bliye. Abòne. Abòne. Wi, abòne, fè sa pou nou. Ban m di nou sa. Si telefòn ou an fransè, l ap make s'abonner. Si l an anglè, l ap make subscribe. Prononse mwen. Wi, subscribe, wi. Ok. Lè nou fin peze sou ti bouton wouj la, apre sa l ap ba nou 3 opsyon. Gen personnaliser, gen aucune, gen tout. N ap peze tout lan. Tout lan, lè sa klòch la ap aktive. Chak nouvo videyo, depi nou fin poste nouvo videyo a, otomatikman YouTube ap tou enfòme w de li. Ok? Dakò. Au revoir. Donk, nou te kontan pote ti videyo sa a pou nou. Donk, n ap fè tout sa nou kapab pou nou ka pote bèl ti videyo. Ou menm tou, sa w ka fè pou nou, se ankouraje nou. Gade nou, pataje videyo, ede nou rive a 1000 abòne avan ane a fini. Ok, donk, n ap wè nan yon pwochen videyo. Bye!